Zanmi m yo, se avèk ou Masi, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, mèsi a chak grenn nan nou, malgre m fè yon bann tan m pa poste, ki toujou, toujou vizite chanèl la. Ok, m di yon gwo mèsi, e mèsi tou a chak grenn nan nou ki te tcheke sou mwen, ki toujou di, Mati, m pa tande w, èske w lage chanèl la nèt? Donk sa vrèman, vrèman fè m plezi. E m kontan tou pou m kapab di nou ke mwen retounen, m deside poste sou YouTube ankò. Donk, kisa nou pral jwenn sou chanèl la? Nou pral jwenn videyo manje anpil, paske gen anpil nan nou tou m rankontre sou TikTok la, e la m poste ti videyo manje m yo, avèk Instagram tou, m poste ti videyo manje m yo. Apre sa tou, n ap jwenn kèk ti vlog, epi kèk fwa tou m ka pataje avèk nou kèk ti videyo netwayaj, tou sa. Jan nou ka wè a, m nan yon lòt andwa, ok, paske mwen chanje kay. Sa fè yon bon ti tan, men timoun ki sou TikTok yo, yo konnen sa. Donk, m pa ka tann pou m kapab pataje ansanm avèk nou. Epi, ya, m te jis vle di nou, m retounen epi m pral lage anpil ti videyo manje tou ke m te.